tande menm. Fò w tande. Ok. 500 moun, nou pati. E mwen menm m pa vin fè leson de kominikasyon pou pyès moun. Paske m di nou plizyè fwa deja, isit, nèg yo pa fè près. Tèlman pa gen moun k ap fè près nan peyi an, nenpòt moun pran woulib pou vin di sa yo vle nan radyo. Men pwoblèm ki vin genyen nan peyi an, se ke anpil nan patwon medya yo, anfèt, patwon antre gimè, se yo ki responsab. Paske nenpòt moun pa ka pale nan radyo. Nenpòt moun pa ka deside pou vin pale nan radyo. Nenpòt moun pa ka pale nan televizyon. Oke? Bon, ban nou anekdòt. Èske nou pa wè lè m fè dread lan? Epi Damako fè yon blag, Damako di, bon, mesye, pou mizè l pase, pou l fè dread li pou Rigolo pran yon bann bout fil kole nan tèt li. M konprann misye. Lè m konprann li, se paske misye ap gade on nèg ki fè on bagay li menm li fè. Enben se menm bagay la menn. Kòmsi ou rete konsa ou gade ou wè nenpòt moun ap pale nan radyo, nan radyo se yon jounalis li ye, e l ap bay nouvèl, l ap di koze. Men franchman, franchman mesye dam, bon m di nou, jounalis lan, alò pou nèg k al lekòl yo, yo konn sa, gen 7 jan jounalistik. Mwen menm, Junior Rigolo, mwen itilize youn ki rele satir nan jan jounalistik yo. Gen nèg ki fè repòtaj, gen nèg ki ekri dè zatik, gen nèg ki fè prezantasyon. Mwen menm, non sèlman m fè prezantasyon tele, epi mwen itilize satir. Se a di, tout sa m ap fè, menm si w wè m trè serye ladan l, w ap ri kanmenm. Ok. Jounalis lan, premye bagay pou fè avan ou pral, avan w lage enfòmasyon, fòk ou verifye l. Lè w fin gen enfòmasyon, fò w verifye l. Lè w fin verifye enfòmasyon an, fòk ou gen kapasite pou w trete enfòmasyon an, paske si tout moun gen menm enfòmasyon, il y a ce qu'on appelle angle de traitement, c'est-à-dire gen jan pou bay enfòmasyon pa w la pou tout moun santi sa w ap di a ou konnen l. Epi, ou pa sipoze revele sous ou. Yon jounalis, kèlkeswa, kèlkeswa sitiyasyon w twouve w ladan l lan, ou pa gen dwa fache sou envite w. Ou pa gen dwa fache sou moun w ap fè entèvyou avè l lan. Kèlkeswa sitiyasyon. M raple m t ap tande Vision 2000 à l'écoute on fwa, Gabriel Fortuné soti pou l di Marie Lucie Bonhomme de bagay li pa ta sipoze di l nan mikwo. Kote l ap di, bon, Mawou te nan KIP, Mawou this, Mawou that. Epi se lè sa Marie Lucie Bonhomme ap di, bon, se sa k fè m te pran des recul, paske mari m te nan KIP alepòk, se Pierre Louis Opon, donk paske m te konnen ka analiz m yo t ap, ou konprann? Donk, Marie Lucie pa t fache sou, li pa t fache sou Gabriel Fortuné. E Gabriel Fortuné atake l menm, li pwovoke l pou l fè l fè lèd. Li pa t fè l. M sonje m ap sonje, m ap tande, m ap tande Invité du jour, Valéry Numa ap fè entèvyou avèk André Michel. André Michel fon soti, rrrr! Jan misye fè soti an, fò Valéry te pèdi tout lisidite l. Valéry rete cool. Sa vle di ke, antanke jounalis, ou pa gen dwa fache sou envite w. Ou ka bay envite a presyon, men se de presyon psikolojik. Jan m konn ap fè a. M konn ap pale yon envite, epi m di, men ekout, e, ta sanble ke ou gon pitit Wanament. Moun nan di, men non, pitit Wanament. M di, wi, avèk yon dam ki rele Pierrette. M di, wi, Pierrette se te zanmi m. M di, wi, zanmi w, kòmsi m gon jan ke m fè l. Paske m al lekòl, m konn kijan pou m fè presyon psikolojik sou yon envite pou m fè w pale. Men m pa ka, kòmsi pou m di w, repete sa, repete, repete, pou m di w, non, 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 men tèl bagay. Non, m pa ka fè sa, paske m al lekòl. M al lekòl e m se youn nan ra jounalis ki al lekòl nan peyi a. Paske anpil nèg nou wè nan radyo la ak televizyon, youn pa fè lekòl. Gen nèg ki wè yo renmen metye a, yo pase, yo fè yon 3 mwa, yo fè yon 2 mwa, yo fè yon mwa, yo aprann konn kijan pou yo bagay. Il y a ce qu'on appelle les aléas du direct. Gen de bagay ki konn pase an dirèk, se paske se an dirèk ou ye menm ki fè l pase. Men mesye, si yon nèg filme yon bagay, ou filme l, li gen tout erè sa yo ladan l epi w lage l, epi w rele tèt ou jounalis oubyen joudalis. Mwen m pa pale de moun isit, paske moun isit, tout moun isit konprann son afè yo ye. Tout moun isit konprann ke se yo ki gen solisyon pou tout bagay. Lè yon enfòmasyon ap veyikile dans l'air, li pa gen mèt. Kèlkeswa, wè sa m ap di la yo la, mwen just anlè avè l, li pa gen mèt. Se sa k fè, w ap wè nenpòt nèg pran l, yo ka releye l. E pa m fè yon live yè swa, wè Damako pran ti bout, Jane 12 la pran ti, chak, paske li pa gen mèt. Menm si ou wè moun ki pòtè mesaj la. Men pa kont, ban m di nou yon ti bagay. Si yon enfòmasyon vini, se yon sèl moun ki genyen l, ki sa l vle di? Li vle di ke ou gon scoop. Donk, si w gon scoop, gen mwayen pou fè pèp la renmen l. Gen mwayen pou fè tèt ou parèt bèl, lè yon enfòmasyon se sèl ou gen l. Men, si w gon enfòmasyon ki yon scoop epi se politik ou vin fè avè l, bagay brigandaj, ou vin gen pwoblèm. Men, m mèt te fè lavi m, m mèt te fè lavi m ap rakonte sa m ap di a, gen moun ki p ap janm konprann. Don Kato se zanmi m. Se tankou se yon frè, nou gen 12 an depi nou byen, nou fè kont yon sèl fwa an 2008. Yon sèl fwa. E kont la, nou te fè yon gwo kont. Epi sa w tande a la, nou pa janm nan kont ankò paske nou tou lè de admèt ke nou pa sipoze fè kont paske nou kondane pou nou kolabore ansanm. M pa gen pou m pran pou Kato nan absoliman ryen, paske l p ap itil mwen anyen si m al pran pou Kato, paske Kato granmoun, li ka defann tèt li pou kò l. M pa gen pou m vin voye Kato monte tou, paske m pa kwè nan voye Kato monte a se tèt mwen m ap fè plezi, oudimwens se popilarite m ap ogmante, non. Mwen se yon jounalis. Il y a ce qu'on appelle en communication l'équilibre. Depi w pa gen ekilib, depi w pa ka fè bagay la kòmsi ou pa ka fè l kon egal egal, ou pa jounalis, ou se yon pwopagandis, ou se yon vandè, yon vendeur de parole, oudimwens yon nèg k ap vann mikwo tou, paske gen anpil nèg ki fè sa isit. Kòman w imajine w, gon mesye, m konn tande non l, men bon, petèt ke se yonn nan ra fwa ke m wè vizaj li, ki gon enfòmasyon de Don Kato, epi mesye, nou pa wè videyo a. E konsa travay jounalis lan fèt, mesye se pou sa mesye, se woulib sa twòp, mwen nan metye m ap fè a menm, metye sa m ap pwofese a, ki se le journalisme, m pa aksepte pyès raketè, pyès ti visye. Pyès nèg kòmsi ki pa gen okenn fòmasyon adekwa ap vin pran woulib ladan. Al pran woulib nan fè rakèt, nan vann dwòg, nan kidnapin, nan vòlè. Al pran woulib la yo. Paske la n ap jwenn monnen pyès nou kanmenm. Men nan metye sa ke m aprann, ke m peye kòb mwen pou m aprann nan, le métier le plus noble de la planète, ti raketè pa vin pran woulib ladan. M konnen sa, mwen do m laj, se sa k fè m chwazi fè live la menm. Raketè pa vin pran woulib la nan kesyon jounalis la. On nèg depi w fon, depi ou ka toujou gon medya ou gon televizyon ap radote. Men depi ou panche, Rigolo ap koche, ap fè w pran mo. Don Kato gon kay plas Bwaye. Depi lè m konn Don Kato misye gen kay la. E kay la, misye pa janm gen absoliman ryen ladan l, se yon kay abandone. Misye bay yon lepè ret nan kay la. Li di lepè a, ou mèt ret nan kay la, bagay sa, lepè a pa gen kote pou l rete, lepè a ap vann nan lari. Pa gen pwoblèm. Mwen jan m di nou, m pa vin defann Don Kato. M ap esplike nou sa bagay la ye. Nan bagay kraze brize ki te pase yo la yo, gen de twa fanmi lepè a ki gen lè vin nan kay la oubyen zanmi lepè a, yo just al nan kraze brize. M te fè live de sa, m di m deplore sa. Si m, depi gen kraze brize ankò, m mèt te gen yon nèg konsa m konnen w ladan, m tou fin avè w. Paske kraze brize a pa pral mennen peyi ankenn kote. Donk, komisè, yon komisè Petyonvil arete moun yo. Komisè a rele Kato nan telefòn, li di Kato, men sa k pase nan kay la, men sa k pase nan kay la. Premye moun Kato rele se mwen. M di, a Kato, ou konn sa k pase? Antanke yon moun ki trè angaje ou ye nan kesyon politik tou sa, fon konsta, rele jij depè, fè konsta, fè tout bagay. Kato fin koute m, Kato al regle tout bagay la, l fè bagay, epi Kato pran yon avoka ki se Danton Léger. Epi, ki sa k vin pase pa lasuit? Kato ap rele komisè a, l vin pa ka jwenn komisè a ankò. Tout rele l rele, li pa ka jwenn li ankò. Men komisè a te gentan di Kato l arete moun yo. Lè yo retounen, yo jwenn kay la, pa gen anyen ladan l. Men, lajistis fè travay li, yo mete yon sele sou kay la pou mèt kay la vin di sa k pase. Men se yon kay ki anfas Scoop FM nan, ki sou kote Extra Market nan Petyonvil la. Se yon ti kay tout moun, Patrick Moussignac, Gary Pierre Paul Charles, tout moun mande Kato achte kay sa deja. Okontrè, gon lè Kato tèlman ap fè blag, li mande 2 milyon dola pou li. Paske l tèlman wè moun enterese avè l, men misye pa janm fè anyen ladan l, li kite l. Dayè se yon nèg ki chaje a kay tou, ki pa gen pwoblèm sa. Donk, y arete moun yo, moun yo nan komisarya. Mesye, ann serye. Lapolis mwen, m toujou nan kan nou. M toujou nan bò pa nou. Paske m konnen yo fè nou mal pase mizè anpil. Men kote, kijan yon swadizan jounalis, oubyen, je sais pas, fè gen otorite, kote l jwenn foul pouvwa sa a pou l rantre al fè entèvyou avèk yon moun anndan yon gadavi? Epi pou l ap bay moun nan presyon pou l di moun nan sa pou moun nan di. Lapolis, kòman sa fè fèt? M pa konnen. Petèt ke gon rezon pou sa te fèt. Mwen m p ap rele sa politik, paske m pa twouve sa. Paske si te yon atak politik li te ye, se pa konsa l t ap fèt, mesye dam. Nou wè videyo a. Men Kato tou, ou sipoze, fò Kato pran leson nan bagay sa. Mwen m pa ta pral di w li an apatid kòmsi zanmi, m ap di w li nan live la Kato, fò w pran leson. Si w gon kay, se pwopriyete w li, fò w gen kontwòl li. Kijan w fè, kijan w fè kite l ou bay yon moun ret ladan l? Poukisa, bon, poukisa ou pa t fè yon bagay ladan l, fè yon biznis, poukisa ou kite l, ou kite moun nan ret ladan l? Se nòmal, w ap fè politik, fò ou kontwole tèt ou. Fò w kontwole tèt ou, Don. Pa gen tenten nan bagay yo. Ou pran yo jwenn ti tou vid la epi men sa ou vle fè. Donk fò w kontwole tèt ou. Donk, jounalis la, I'm so sorry. E, mesye a antre, l al fè entèvyou. Mwen m ap gade, m pa fin gad tout paske m pa ka tande, m pa ka tande bagay k ap pouri lespri m, m pa ka tande sa yo. M pa vrèman ka tande l. Kò w ap di moun nan, tout sa, w ap met pawòl nan bouch li pou w di sa pou l di, e moun nan pa ka di l paske l pa konn sa w ap di l lan. Li pa konnen l ki, si l te konnen l, li ta ka di l, li pa konn sa w ap di l lan. Men se byen kanmenm, se trè byen. Anfèt, si misye te gen etik jounalistik, si se yon nèg ki te vrèman t al lekòl pou sa l ap fè a, se t ap pi bèl bagay, ou gon scoop de kay yon senatè de la Repiblik ki gen de bagay yo sot dechouke ladan l. Hey man, misye ta sipoze bèl kòm etan jounalis nan peyi an man. Se yon nèg pou ki ta, kòmsi pou ta vin fè konfyans wi. Men nèg la tèlman prese rann patwon l sèvis, ou di, men se nèg sa yo gen patwon piske kanmenm patwon. Men si tout se menm, m pa wè kijan yo vin patwon la. Ok, pou gen bèl bagay sa nan, bèl scoop sa nan men w, kay senatè a, gon gwo bagay konsa k pase ladan l, epi pou se konsa w jere l kòmsi ou plis anvi akize, akize, kòmsi pote atent a pèsonalite moun nan, ou pa ka fè yon travay jounalistik ekilibre. Anfèt, pou m ta gon, bon, ok, bon, nou di ke bon, mwen menm m ta gon scoop sou Michel Martelly. Nou panse di m pral di tèl bagay. Non! Oubyen m gon scoop sou Jovenel. Non! Okontrè, se pou fè moun yo wè sa w ap di a. Se pou w ka pwouve. E lè w fè l konsa, kòmsi yon enfòmasyon ki verifye, ki konfime, ki teste, e pou di tèt ou, ok, vwala, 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 vwala. Mwen m pa ka vin yon enfòmasyon pou moun demanti m. Donk se travay jounalistik la, se sa ke li ye. Ki di kwa, ou, kan, kòman, e poukwa, e pa tout moun ki ka fè sa. Moun pa pran daso ladan l. Non, sa a fò al lekòl. Fò al lekòl, fò konn fè l. Se pa san rezon ki fè mwen menm m ap fè televizyon, ou wè kòmsi m gen anpil kiryozite. Anpil kiryozite toutan nan sa m ap fè. Paske sa m ap fè a, m konn sa m ap fè a. M al lekòl pou li, m pran anpil seminè aletranje, m pran seminè ann Ewòp, m pran Ozetazini, m pran Santo Domingo, kòmsi m pa vle kòmsi yon ane pase pou m pa al aprann yon nouvo bagay ki soti oubyen, hey, se sa, se konsa m fè l. Men m pa gen pwoblèm a mesye a ki fè swadizan entèvyou a. Mwen di nou se yon bèl travay. Paske yon senatè ki kite sa rive w, sa e ou k konnen. Wa degaje w, paske se ou k konnen. Men pa kont, pou senatè a kite l rive l, èske l te okouran, l pa konnen. Paske si se komisè polis lan k rele Kato, l di Kato men sa k pase, bon mwen menm, nou aranje nou, nou arete moun yo. Donk, kòman, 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 kòman mesye a fè antre nan komisarya la, l fè entèvyou a? Wa met, fè moun nan, kòmsi bay moun nan presyon pou l di sa w di, jiskaske w trete moun nan, ou joure moun nan. M pa raple m, èske se rizyèz, yon bagay konsa. Ou pa ka di moun nan sa. Ou pa gen dwa sa, mesye le journaliste. Mesye le journaliste. Men se pa fòt anpil jounalis nan peyi an, se kote y ap travay la. Moun yo, le pli souvan pa gen, pa gen, kòmsi pa gen, yo pa respekte, yo pa respekte deyontoloji metye a. Yo pa respekte kòd metye a. Yo pa respekte bagay sa yo. Donk, gen de nèg, depi nèg la ka vin avèk yon ti sponsor la, li ka fè yon 500 dola, yon 1000 dola chak mwa, li bon, ou mèt pale, ou mèt di sa w vle. Men Conatel tou, ou wè dans tout sa. Kòmsi nenpòt, men anfèt, wi yo ka di l paske parleman sa poko janm, poko janm gon lwa sou difamasyon. Paske jou lwa sou difamasyon sa a soti, se sur et certain, w ap jwenn gen de moun ki pa di nenpòt bagay nan radyo, men. Ou pa ka di nenpòt bagay nan televizyon. Ou pa ka di nenpòt bagay, ou pa ka ekri nenpòt bagay nan jounal. Dorcas Simon, sa k ap fèt? Donk, jan m di nou an, donk, Kato, petèt, men tout bagay Kato fini. Okontrè, lè m wè mesye ap fè bagay la, m di kèt men, kèt men, sa se yon moun ki vrèman lent. Paske Kato gentan fè tout bagay li. Okontrè, se avoka Kato k ap pale bagay la nan radyo, ki pale l nan Zenith, ki pale l nan Karayib, e Mèt Danton Léger, ki pale l nan Scoop, non pa Scoop, ki pale l nan Kiskeya. Se avoka Kato k pale. Men m pa wè pou ki rezon ke w ap vin di, wi, se Kato te. Ann serye, kòmsi Kato pa gen mwayen pou l achte yon frijidè. Kato pa gen mwayen l achte de twa vye chèz. Li pa gen mwayen pou l achte yon fou. Ann serye. Bon, ok, ann di ke, ann di ke se sa yo ki t anndan. Kato pa gen mwayen. Kato pa gen mwayen pou l achte yon sak diri. Men Kato tou fò w pran men w. Fò w pran men w paske swa w fè politik, swa w fè politik, gon jan pou w ye, fò tout afè w on point. Fò tout afè w on point. Paske sa, lè l rive la, li gon jan l pral deranje kanmenm. Byen ke lè m pale a Kato, Kato ri l ap ri. Kato di m, ou pa wè se yon timoun k ap, ou konnen lè timoun gen foli jounalis lè yo piti, y ap fè, Kato e blag li fè bagay la. Menm ti gason Kato a e blag tout moun ap fè bagay la, men li pa blag vre. Paske si l te blag, Kato, ou pa ta pral la, ou pa ta pral pran jij de pè pou fè konsta, pou fè tout bagay. Li pa yon blag vre. Donk ou ap trip sou nèg la, men pandan w ap trip sou nèg la, fòk tou konnen ke se yon bagay ki, ou konprann? E Rigolo ap mal pase ak live la. Ki nèg ki di m ap mal pase ak live la? Al anba. Sa w konn de, sa w konn, sa w konn de sa moun ap pale a. Ok? E antretan, ban m tou di nou ke Pi Lwen Ke Isi ap rekòmanse dimanch si Dye ve aprè Lafrans fin chanpyon. L ap rekòmanse avèk emisyon Tonton Bicha. Tonton Bicha ap live sou plato Pi Lwen Ke Zye, dimanch swa, 8 è, sou televizyon Karayib, televizyon grand pwisans lan, televizyon Patrick Moussignac ap dirije a. Patrick Moussignac, one love. Donk, Pi Lwen Ke Zye ap rekòmanse. Bon bagay! Epi pa bliye, dimanch sa a tou, dimanch, menm dimanch 15 lan tou, Merit Ben ap Orlando. Nou pral fè yon lòt bagay, red carpet move. Donk, mwen menm, m pa vin, jan m di nou an, m pa vin defann Don Kato, m pa bezwen vin defann Don Kato, men m vin defann metye ke m ladan l lan, m wè twòp dasomann menn. Twòp dasomann, kòmsi twòp moun ap pran de vye woulib, epi de woulib ki pap itil anyen, de woulib ki pa rann lasosyete sèvis. E se si gen yon pakèt lòt moun nan medya, ke nou menm nou bay anpil respè, nou konn tande yo ki konsa tou. Gen yon pakèt moun menn. Kou imajine w yon lè menn, kòmsi nèg la di w, gade manje, n ap vini, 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 vini. Epi lè nèg la vini, men nèg la vin pa vin nan anyen. Nèg la just kraze, nèg la prete atansyon, epi ou menm w ap tann yon bagay, sa nèg la vin di a e pa anyen, men nèg isit fè medya avèk gwo vokal, men nou pran an Frans, moun yo pa gen gwo bout vokal sa yo, nou pran Etazini, se pa gwo vokal, se pa gwo ògàn ki fè medya, se lenfòmasyon. Ke l te spò, ke l te kiltirèl, ke l te politik, ke l te sosyete, ke l te ekonomi, ke l te anviwònman, se sijè. Ou konprann? Se sijè yo, se enfòmasyon, se yo ki fè medya, mesye dam. Pou ki rezon mwen m ap fè yon emisyon ki kif kif, Tayson Willy la tout envite, epi ou pa janm tande m tonbe nan kenn pwoblèm? Rezon an senp, paske non sèlman m divètisan nan show an, epi m ap fè bagay kòmsi ke moun renmen gade, moun renmen tande. Paske, e pa paske m ap met divètisman epi pou m rive yon moman kote ke, epi pou m ap detwi moun nan, non, se pa sa ditou. Objektif show m nan, se fè w wè yon lòt fasèt de, e sa ke m renmen, se mwen menm m korije medya an Ayiti. M vrèman korije sa. Paske li pa nòmal an 2018 pou yon nèg ap pale nan radyo, l ap pale nan televizyon, epi pou se betiz l ap di. Paske mesye fòk n al lekòl, fòk nou resikle. Fòk n al lekòl, al aprann, al aprann les b.a.-ba de la communication. Nou pa oblije ap fè yon bagay konsa. Nou pa oblije. Ke Kato li menm li jere bagay li a la jistis li, avèk moun yo, bagay sa yo, ke Kato fè afè l. Men metye m di w m ap fè a la mwen menm, ke nèg al pran woulib nan tout sa k pa bon nan lari a. Al pran woulib nan touye moun, petèt y a vide w atè tou. Al pran woulib nan kidnapin, al pran woulib nan petwo karibe, al pran woulib nan vòl, al pran woulib nan vyòl, al pran woulib nan fè fo kat. E fo kat, te gon kat ki t alamòd yon peryòd wi, kat woz. Al pran woulib nan tenten sa yo. Paske sa yo, n ap jwenn monnen pyès, n ap pran prizon, n ap pèdi repitasyon. Bon, si n te genyen, paske repitasyon isit, pou w genyen l, fò w kanpe nan vil w yon jan. Sa m konnen m ka fin fè live sa la, epi tout kòd, anfèt, tout kout kòd mal taye pral fèt la, just pou frape Junior Rigolo. Men m ap di nou, mache kòrèk. Mache kòrèk, paske e Chin soti m vin la, m pa vin bay piyay a pyès ti vagabon. Ti vagabon ki te konn ap fout dòmi nan sobre New York. Ou konprann, yon pakèt ti vagabon ki vin la, ap nan fè sousou nan Petyonvil lan la, epi yo tout moun ba yo pase, e paske yo voye yo tèlman voye yo fè ti bourik. Ou konprann? Ti vagabon la k ap ranse toutan lapolis ap kenbe yo a bagay. Se, mwen menm m pa pase konsa. M vin la, m antre lise Petyonvil, e m fè filo, m epi m al lekòl. M al nan syans kontab, m al nan syans politik. Apre sa, m fè kominikasyon sosyal, e konsa m pase avèk brain, avèk knowledge. E konsa m pase la. Epi m kanpe dan sere nan vil la la, m pa pè pèp pap, m p ap kouri sou moun, m p ap manke moun dega. On moun, se sou mwen w vin monte mal, si m sou san m, ou mèt ale. Men si m pa sou san m tou, w ap tou wè kiyès ki Rigolo a. E konsa bagay la ye. Paske m ap klase w, epi pou tou pa ou pa janm fè sa ankò. Ou konprann? Donk, pa gen pwoblèm. Non, yo pa paske yo bezwen blaze Kato. Se de politik w ap fè, w ap jwenn sa. Ou konprann? Depi se nan politik ou ye, sa yo w ap jwenn yo. Apa kounye a la yo di w, prezidan pè monte drapo nan peyi an, paske lè chak fwa l al eseye monte drapo, li di mesye kite drapo a anba paske li pa ta vle pou l nan obligasyon pou l ap desann li. Donk ou konn ba yo. Ou konprann? Donk, sa se yon blag. Y ap choute sou Jovenel Moïse. Y ap choute sou tout moun ki ba, tout moun ki nan palman, moun ki, y ap choute sou yo. Paske depi w ap fè politik, politik la se isit se yon jwèt koken ke li ye. Donk, pou alamòd, fòk se joure pou y ap joure toutan. Donk sa, m pa kwè Kato pa gen pwoblèm avè yo, men ke m di w ke Kato regle pwoblèm li a lajistis avèk moun k ap pale yo, bagay sa yo. Men mwen menm, m pa vle pyès ti motherfucker. M pa vle pyès kòmsi ti aladè. M pa vle pyès enègimèn. M pa vle pyès vanipye vin pran woulib nan metye sa a m ap di nou an. C'est le métier le plus noble de la planète. On jounalis rete on jounalis dans tous les pays du monde. Se enfòmasyon w ap vann. Jounalis ki fè foto, jounalis ki medya an liy yo. Bon, konn a medya an liy yo, se yo k kraze bagay la. Tout nèg se yon jounalis a yon telefòn. Ou konprann? Se vrè ke n ap wè nan dechoukay ki sot pase a la, si nèg nan lari yo pa t gen telefòn, nou pa t ap wè anyen. Ou konprann? Donk, ann serye. Metye sa a, se metye, se miwa sosyete a ke li ye. On jounalis fòk ou fòme pou pa, ou pa ka jounalis pou pale tout pawòl, men. Gen jounalis ki espesyalize nan kesyon jiridik, nan kesyon sante, kesyon anviwònman, kesyon ekonomi, kesyon edikasyon. Men ou pa ka jounalis, men, depi bagay la vini, bon, ou ka pale, ou pa jounalis, men. Ou son pwopagandis, ou son toutis, ou son moun k ap eseye wè sa w ap fè. W ap eseye kenbe atansyon tout moun. Ou pran mwen menm, m bon nan repòtaj. M fò nan repòtaj. M ka fè repòtaj trè byen an kreyòl ou an fransè. M ka prezante jounal nòmalman. Men m ap medyòk si m al fè yo. Paske pa yo m renmen. Sa m konn fè a, e pa m fè, m fè prezantasyon tele. Nou panse mwen ki pi bon ladan l, nou wè ki nèg ki te pi konn fè televizyon la, se mwen ki gen pi bèl look, mwen ki pi konn pale, mwen ki pi bèl gason, mwen kòmsi mwen, e mwen menm tout moun dèyè, tout medam dèyè, on pakèt, kon on pakèt gason k gade m, se paske madanm yo toujou ap gade m. Nou konprann paske se mwen, paske m kreye tout sòt datansyon pou m fè pou sant denterè nou ret nan mwen. Tout sòt datansyon. Ou pa konprann? Ou wè semèn sa a, m wè semèn sa a sot pase mwen, m di e pa Rigolo frèt. E a m pa tande anyen menm douko a menm kòmsi m wè douko a bese. M pa vle sa. M vin a djòd mwen. M pa bloke Facebook avè w, m pa bloke l. M bloke l nèt. Paske m kreye atansyon pou m fè l. E pou sa yo pa rele buzz. Sa rele m vle enterè w nan mwen. Depi w wè m fò w di, hey, wagwan man, sa k pral fèt la? Sa k pral di la? Ou wè dat m ap pale la? 2000 moun ret non stop. Ok 2000 moun. Se pou montre nou ke se sa. Men ou pa ka monte Facebook ou gen 50 moun wap pale moun mal, 20 moun wap pale moun mal. Ou pran yon radyo ki pa rive petèt pi lwen ke pwent zòrèy ou, wap pale moun mal. Patwon medya yo. Lè nou wè lajan, fòk nou wè pèsonalite lòt moun tou. Gen de moun ki fè anpil deriv nan sosyete a. Yo merite pou yo korije yo. E pa paske moun nan fè yon deriv pou l jwenn yon moun kap detwi l. Fòk patwon medya yo foure men nan bagay la. Yo di m gen ami, gen ANMH. Men kisa nou itil o final? At the end of the day, kisa nou itil? Piske kanmenm, se nan medya anpil nan òganizasyon sa yo, y ap detwi moun nan peyi an. Ayiti se yon peyi manjè dòm. Yo fin a tout moun jan yo vle. Se pa posib sa. E se si, jodi a y ap manje yon moun, y ap fin avè w nan medya, demen maten w wè se menm li menm tou ki gen ekip pa l k ap manje yon lòt moun. Sa vle di, se konsa bagay la ye. Brèf, antouka, m te vle fè ti pale sa avè nou pou m di nou metye sa a, se gen enfòmasyon an, Ou verifye enfòmasyon an, epi ou pa tiye sous ou. Paske moun ki ba w enfòmasyon an, fò moun sa pwoteje jiskaske enfòmasyon sa pa alamòd ankò. Ou konprann? Bon, ou imajine yon nèg ap fè yon entèvyou a moun nan, di moun nan, se 15 an prizon w pral pran wi. Men lè w di se 15 an prizon l pral pran, ki kote, ou pa fè dwa. Ou pa ka di se 15 an. Paske mèt Oknan di ke se ant 10 a 15 an. Men sa pral depan de enfraksyon an. Donk, lòt la di, se 15 an prizon w pral pran. Kouman fè? Ou pa ka, bon, antanke Jako repèt, tu as raison, et ce petit là, comment il s'appelle encore? Bon, je m'en souviens pas. Donk, wi, tu as raison, puisque kanmenm, se yon peyi, menm jan yo vandalize biznis moun, yo pa gen pyès moun ki di moun anyen. Se menm jan ou ka di tout tenten, ou ka bave nan mikwo, epi yo pa di anyen tou. Bon, ok, bon, bon, ok, ann serye. 2000 moun ki la. Y ap arete moun ki vòlè. Se byen fòk y arete moun ki kraze brize yo e fòk yo pije pèn yo. Paske ou pa gen dwa antre nan biznis moun pou al kraze ni met dife. Depi yo jwenn yo, se pou yo arete yo, fè yo peye sa yo fè a. Paske sa, pa gen sosyete sou tè a k ap pran l nan men nou. E nou pa sipoze parèt sovaj konsa. Men, e pil moun Petro Caribe yo, kòmsi, konbyen tan yo genyen? 65 an prizon oubyen 10 an prizon oubyen libète fri? Wi, libète fri. Min Petro Caribe yo, kòm yo pa gen anyen menm, yo pa gen anyen kòm ti sanksyon menm. An, petèt yo pa konnen yo, si yo te konnen yo, yo t ap jwenn sanksyon pou yo. Ou konprann? E pil moun, pil kit yo ki te pase nan ministè afè sosyal dènyèman an, en, kit yo, yo revoye minis lan ale a, minis lan ale a. Kòmsi, pil moun ki te nan ekip moun kit sa yo pa gen anyen, ki pèn yo, yo pa gen 15 an prizon tou, yo pa gen yon 20 an, yo pa gen yon 5 an, yon 3 mwa, yo pa gen okenn amann y ap peye, kòb kit yo nan men yo, kit pèdi, prezidan an pran frap, e prezidan Jovenel pran frap, paske, epi, menm prezidan an tou li menm, li pa menm fè lajistis rele yo, kòmsi moun sa yo, yo pa vòlè tou yo menm. Yo pa gen anyen yo fè k mal tou yo menm. Men ki sosyete nou vle konstwi la? On sosyete kote ke la raison du plus fort est toujours la meilleure. Ben wè. Enben that's it, pa gen pwoblèm. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Donk depi moun nan gen tout gwo kontak li, e depi moun nan gen moun nan pouvwa, donk tout afè l ka mache, li ka vòlè, li ka tiye, li ka, si son gason li ka konyen ti gason, si son on lòt fanm li ka konyen ti fanm. I'm so sorry pou langaj sa a, paske yo fè sa. Sa se pi fò finalite vòlè sa yo, se al nan pil malvèsasyon sa yo, wi. Al nan pil deriv seksyèl sa yo, al nan pil koze sa yo, wi. Se kòb sa yo, se sa y al fè, wi, o final. Achte bagay bouboule al jwe nan kazino, wi. Enben oke, pa gen pwoblèm. Si se yon sosyete konsa n ap fè, nou fenk kare pa gen yon jèn k ap ret la. Tout pral Chili, tout pral Brezil, yo pral Etazini, yo pral Kanada, yo pral Pari, yo pral Ozantiy. E se jèn yo ki ka fè larelèv la, paske pil lepè menm jan avè m yo, nou gentan fin ale. Nou vrèman pa gen anyen nou ka regle la ankò. Donk, se jèn yo, se yo k pou genyen. Kòman w imajine w gon edikasyon anndan yon peyi, kote ke yo, olye timoun nan aprann, yo montre, y ap montre yo vòlè. Lekòl kounye a e vòlè yo montre timoun vòlè. Wè. Se kòripsyon. Ou pran yon pakèt videyo ti gason ap fè, tifi ap fè felasyon pou ti gason nan sal de klas a inifòm sou yo. Men, nan kisa nou pran la? Ou konprann? O pli wo nan leta a, si nou ta konn sa k ap pase, franchman, nou t ap bay vag. Si nou konnen, yon lè m ap pale yon senatè de la repiblik, senatè, m p ap ka bay non l, misye di, Rigolo, peyi sa pa gen okenn kote l dwe ale. Li di se pa sèlman kòripsyon nan zafè lajan. Li di gen de peche mòtèl ki gen nan pil pouvwa sa yo. M di ban m kèk non. Li di m entèl entèl, entèl entèl, entèl. M di se pa vre. Li di entèl entèl. M di sa yo ye? Li di masisi. M di entèl entèl. M di e entèl sa? Li di madivin. M di non men se pa grav. Li di se pa grav Rigolo. Bon moun y ap dirije moun yo tout bagay. M di entèl entèl, li masisi, li vòlè. Li wangatè. M di men non se vodou. Misye di non ki pa gen vodou, vodou la e pwòp li ye. On senatè de la repiblik. Senatè sa sot nan yon depatman an pwovens. Misye ap pale avè m. M di men senatè, men kòman w fè viv avè yo? Misye di m viv avè yo, konnen e fòkè m ye mwen menm. Vwala le pwoblèm de se peyi. Antouka, m wè gon pakèt pwogram yo cancel la, tankou pwogram R. Michele Mata la le 20, le 20 jiyè a, m pa wè pou ki rezon. Se yon bèl ti pwogram, m renmen spot la anpil. Medjy Enposib fè bèl spot. Sweet Micky, Bèl bagay. Mwen mwen hangover cancel. Pou ki rezon nou cancel? Nou pè pou pèp la pa debake? Pèp la pa gen dwa pa gen kat. Mwen pa konprann nèg isi toujou ap ouvè kò epi nenpòt ti bagay pran yo koube. Poukisa nou pè a mesye? Depi w konnen w klè, ou pa gen pwoblèm non. Mwen menm m pa gen pwoblèm yon nèg wè m nan lari ou mèt fè sa w vle. Depi w konnen w ka pran responsablite w mèt fè sa w vle. M pa gen pwoblèm. Se pa pwoblèm mwen sa. Pwoblèm mwen se wè yon sosyete gen dlo potab ladan, gen edikasyon, gen sante. Aktyèlman la a pa gen pyès peyi sou tè a pou yon nèg gen 30 an pou pa wè gen yon lopital tou prè lakay ou. Kouman w fè gen 30 an pa gen lopital bò lakay ou a? Sa sa vle di? Pou gen 30 an, ou pa wè yon bagay ki avc k ap lage moun atè? Dènyèman m kwaze a senatè Nawoun nan BNC. Senatè Nawoun di, Rigolo, m poko, gen kèk mo m poko ka sonje non. M di, se pa vre senatè. Li di, se pa tout bagay m sonje non. Kòman w ye frè m? M di, ah, nou la senatè, kòman w ye anfòm? Li di, men nou la, n ap kenbe. Apre sa li di, e, m di, sa k pase? Li di, ah, kòman Toma ye? Misye bliye non Toma, yon zanmi l, manadjè Bòdwès Pasi. Pat si si se pa Bondye nèg la tou mouri pandan l pran bagay la. Ou konprann? Marly Volcy, banm banm jere w, banm jere w, banm jere w. E banm jere Marly Volcy paske jan de moun sa yo se de moun pou ki al fè l anba. E bloke? Wè, nou bloke sa. Marly Volcy, depi w wè w ka ekri la ankò, mèt konnen Facebook la yon lòt bagay li ye. Ou konprann? M pa bloke w pou anyen non, m just bloke w paske m wè ou twò ou twò lavalas. Ou twò lavalas. M plis bezwen phtk anba live an mwen menm. Ou konprann? Donk, m prale. Pa bliye, pi lwen ke ap rekòmanse. Aprè mondyal la, nou te fè bèl poz. N ap rekòmanse avèk Tonton Bicha e le 15 jiyè pwochen, aprè Lafrans fin bat Kowasi. On 3 0, paske l abitye fè sa, depi l nan mondyal, depi l nan final. Epi, se fanatik Lalmay avèk Lajantin, Lafrans, m te di nou sa. M te depi okòmansman m di sa. Epi, Orlando, Nan Majestic Event Center ap gen Merit Men, 25 dola US money sèlman epi vip a 50 dola. Vin fè foto avè nou, vin pale avè nou, vin rankontre nou. Flav ap la, Grafi ap la, Wabi ap la. Èske Fantom, Fantom Brezil, èske lap pase pa Miami? Gon pakèt lòt atis kap la, Joe Time, tout moun ou konprann, vin, vin enjoy avè nou nan Orlando nap la. La e, wè m Ayiti la kounya, m nan studio Vilin Kizye. Donk, m pa di moun lè map vwayaje, men map la. M pa di moun lè map vwayaje. Donk, se sa ke l ye. Donk, an nou, an nou, an nou rete, an nou rete, rete fò, paske nou se yon sosyete ki, ki gen anpil kouraj, n ap rete trè fò e nan mantalite nou, nan sa nou vle. Lè n ap egzije Leta pran desizyon pou nou, an nou pa kraze brize, an nou pa detwi sa n pa t kreye, paske li fè, li fè kalavachè, li fè abolotcho, li fè vanipye. An nou egzije sa, sa nou, sa ki revyen nou de dwa avèk e yon konpòteman pasif. Fè leta pran, byen ke leta isit pou yo pou yo pran dè desizyon fò yo wè kraze brize a. Se sa k fè lè pèp la kraze brize ou ka rann leta responsab otomatik. Ok mèsi tout moun, se sèl moun ki fè live ki gen 2000 moun k ap gade l epi l di tout moun yo baww! Ayman Junior Rigolo, se toujou menm mwen menm nan e se mwen k bagay la. M ale.